Alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Videyo sa li pou tout zanmi mwen yo ki rantre isi Ozetazini mwens ke 2 zan, ki rantre nan fwontyè, nan CBP One, oubyen ou te gen dwa rantre ilegal, e ou gen yon dosye ki nan tribinal, ou gen pou w al nan tribinal, avan w ale nan tribinal, rete pou yon ti moman tande videyo sa paske li kapab sove lavi w. Se vre ke pandan semèn nan ou gen dwa tande anpil bri ke gen moun ki ale nan tribinal. Lè yo rive nan tribinal lan, yo fèmen dosye tribinal yo epi imigrasyon ICE mete lapat sou yo menm. Ou pa ta vle ke pou menm bagay la pase ou, ban m ba ou enfòmasyon ke ou bezwen konnen. So, genyen lwa vrèman vre kote ke administrasyon an mande pou avoka gouvèneman yo egzèse dwa sa a, si yon moun te rantre nan fwontyè, li rantre nan CBP One, oubyen li te rantre isi avèk on magouy, pa egzanp, moun ki rantre avèk on fo viza, ebyen yo te kenbe ou, yo mete w sou on pwosè depòtasyon, ebyen yo mande pou avoka gouvèneman nan moman sa, si ou poko genyen 2 zan nan tribinal avèk dosye a, oubyen ou poko genyen 2 zan nan peyi an, lè w al nan tribinal, ebyen avoka gouvèneman an gen dwa pou l mande a jij lan pou tèmine dosye a, pou yo kapab mete ou sou yon pwosè ekspedye, yon depòtasyon akselere. Mwen pral pale w sa sa vle di. So, si ke yo dakò avèk li, jij lan dakò, ebyen ou kapab wè menm kote yo fèmen lan, soti w soti deyò a, imigrasyon ICE mete lapat sou ou menm. Gen anpil moun ki sa pase pandan semèn nan la, m pa ta vle sa pase ou tou. Men sa ke ou bezwen konnen. Sa sa vle di yon depòtasyon akselere. Ki vle di ke lè ke yo pa ba w chans pou al pale de azil ou, pou eksplike sa ki te pase ou, se ke yo pran ou, yo ka mete ou nan prizon, epi yo mete ou nan avyon, yo depòte ou, gade w gade w wè se nan peyi ou ke ou ye. Men, yo genyen, se pou moun ki te nan peyi an ki rantre ilegal mwens ke 2 zan, se yo menm ki yo ap egzèse sa a yo menm. So, dèske y ap egzèse sa, ou bezwen pou w prepare ou. Si w gen pou w al nan tribinal, espesyalman si tribinal la se yon tribinal an pèsòn, e ou konnen ke ou poko gen 2 zan nan peyi an, ebyen, zanmi m, make sure ke ou prepare ou, swa ke ou gen yon avoka pou ede w avèk pwosè a, oubyen ou menm ou chache aprann lwa a pou kapab fè de agiman pou ede ou nan pwosè sa. Premyèman, si ke ou kapab jwenn tribinal sa pa videyo, se pi meyè bagay, pinga ou parèt tèt ou konsa nan tribinal la. Gen moun k ap mande mwen, Lana, èske m sipoze ale nan tribinal la kanmenm? Si w pa ale nan tribinal sa, ebyen, sa k pral pase w, jij lan ap ba ou yon òd depòtasyon, imigrasyon ka vin lakay ou vin pran ou. So, kenenpòt jan w gade la, li kapab mete ou nan pwoblèm. Men, si ke w gen tribinal lan, eseye pou w wè si w kapab fè li pa videyo. Eseye wè si w kapab genyen yon avoka ki kapab ede ou. E si ke ou prale nan tribinal, spesyalman pou zanmi mwen yo ki genyen TPS, mache avèk dokimantasyon nou. Mache avèk TPS ki apwouve deja, mache avèk resi TPS ki an kou, mache avèk resi rezidans ki an kou, azil an kou, kenenpòt tip de pwoteksyon oubyen yon U visa, kenenpòt de pwoteksyon ke w genyen ki an kou, mache ansanm avèk resi sa yo, si an ka imigrasyon ta mande w kesyon, so pou w kapab pwouve ke ou gen yon pwoteksyon nan peyi an pou yo pa mete lapat sou ou menm. Li enpòtan lè w pral nan tribinal lan, make sure ke ou abiye ou, paske gon jan ke ou sipoze prepare, reprezante tèt ou, yo gen dwa menm panse se yon avoka w ye, yo pa ni yo. So, abiye byen pou al nan tribinal lan, mache ansanm avèk dokimantasyon, dosye ki montre ke ou gen pwoteksyon nan peyi an, e si ke ou rive avoka gouvèneman mande pou fèmen dosye an, pa just di wi, ebyen degaje w, fè agiman avèk tribinal lan pou eksplike yo rezon ki fè ke yo pa ka fèmen dosye a, ou pè pou retounen nan peyi w, e ke ou ta renmen ke yo tande dosye azil lan. E si ke ou poko te ranpli azil, ou pral nan tribinal lan, fè jan w konnen ke ou genyen yon aplikasyon azil nan men ou, byen ranpli, ke si jij lan ta mande pou aplikasyon azil lan, ke ou genyen ni. Zanmi m, nan moman sa, se moman difisil li ye. Difisil pa vle di enposib ke ou pap ka viv nan peyi an ditou, men se ke ou bezwen jere dosye imigrasyon ou. Pa pran dosye ou alalejè. Pa kite moun ap fè kout kreyon sou dosye ou konsa. Si ou gon dosye tribinal, make sure ou verifye ni, gade, wè sa w ka fè, wè si w ap rele yon avoka, wè ki agiman ke ou pral fè, men pinga w pote lestomak ou bay imigrasyon, bay jij yo konsa. pou yo pa pran ou, pou yo fèmen dosye w, epi lè w gade se imigrasyon ki mete lapat sou ou menm. Si ou ta renmen pou nou ede ou avèk yon dosye ke ou genyen, rele nou nan 770 302 1485. 770 302 1485 pou nou kapab ede ou. Epi lè w rele, w ap egzèse pasyans pou nou menm. Si w pa jwenn nou, ou ka voye yon mesaj pou nou nan Messenger avèk non ou, avèk telefòn ou pou nou kapab ede ou avèk dosye ou. Men sonje, nan kabinè avoka pèp la, nou nan batay pou ou san pran souf.